Ok, la nou nan epòk Geto Kreyòl nan Radyo Atlantik, VIP Rap nan Radyo Entèmix. Avèk yon sèl e inik animatè ki se Big Dread, yon atis ki fè pati de Bredjenm. E apre kèk tan, frape ansanm avèk lòt jèn nan antouraj yo ki vin devlope yon mouvman ki rele Kanpe Wè Evolisyon Kreyòl Ayisyen, ki se Kweka, ke oparavan nèg yo te konn di Kwek Blood, apre ki vin chanje an Kweka, epi yo ka vin kole l avèk Lebèl ki vin fè Kweka Lebèl. Ye, sa k ap fèt tout moun? E nou konnen non m deja, se New Chalè, yon jèn atis e ki pran inisyativ moute cho sa ki rele Chalè a Cho. Donk, e jodi a la, m te twouve li nesesè pou m fè yon ti pale de Kwek Lebèl. E yonn nan bèl e gwo asosyasyon ki te reyini jèn rapè avèk gwoup nan sa ki rele rap isit o Kap Ayisyen. E nan emisyon presedan, m te di ke, nan yon live Facebook ke m te fè, m te di ke Kwek Lebèl te gen tout isi, ou dimwens mwayen kapital yo pou te vin pi gwo e pi bèl asosyasyon rapè isit o Kap Ayisyen. E Kwek Lebèl, m kwè ke anpil nan nou abitye avèk non sa, nou tande l nan mizik yon pakèt gwoup, nou tande l notamman nan mizik Bredjenm, e nan mizik Divèjan, e nan mizik True Army, nan mizik X-Clan, piske tout gwoup sa yo melanje avèk yon pakèt lòt, e nan mizik Debrenn, nan mizik Cross Masters, tout gwoup sa yo melanje avèk yon pakèt lòt jèn gwoup e rapè an solo tou, te fè pati de asosyasyon sa ki rele Kwek Lebèl. E Kwek Lebèl, e ki se lebèl ke Big Dread e melanje avèk yon lòt pakèt gwo tèt nan mouvman Blòk 2 a, te mete tèt ansanm pou yo fonde, ki se Kwek, Kanpe Wè Evolisyon Kreyòl Ayisyen, se sa l vle di, Kanpe Wè Evolisyon Kreyòl Ayisyen, ki se Kweka, Kweka Lebèl. E nèg yo t ap travay trè byen. E fò m di w ke nèg yo te fè yon bèl lanse. Paske youn nan bagay ke nèg yo te gen e ki vrèman enpòtan nan kad yon lebèl, yon lebèl toujou bezwen yon atache de près, e menm plizyè si posib. E nèg yo te benefisye de sa, piske Big Dread t ap anime nan Geto Kreyòl, emisyon ki rele Geto Kreyòl nan Radyo Atlantik, e l t ap anime VIP Rap nan Radyo Entèmix. Donk, Big Dread antanke yon responsab de Kwek Lebèl, ki ap anime emisyon sa yo ki trè ekoute, ke tout jèn atis ap tande, tout moun ki renmen rap kreyòl ap tande, fè ke Kwek Lebèl, d'une façon, benefisye de sa. Paske nenpòt nèg ki fè pati de Kwek Lebèl, depi w bezwen, depi kòmsi pwodui w fè a bon, depi gen espas pou yo prezante w nan show ke Big Dread ap prezante yo, se ap tout yon plezi pou yo prezante yon jèn atis k ap byen fè l nan Kwek Lebèl. E Kwek Lebèl alepòk te gen yon pakèt jèn gwoup ladan l. Tankou w te ka pran Bredjenm te fè pati de li, te gen Cross Masters, te gen Pi Piti Still Pi Gran ki te fè pati de lebèl sa tou, e anba yon lòt antite ki te anba l, ki te IMG, International Music Group, ke Jay Killa te mete sou pye, te gen Cross Masters, te gen Divergent, ke JMG Beat te fè pati de gwoup sa, te gen Debrenn, ke Jeff T. Saint-Hermo te ladan l, Eminent Detail te fè pati de gwoup sa tou, e Valery Téléphone, se te yonn nan tèt pansan gwoup sa, e avèk anpil, anpil lòt non de gwo moun ki te nan lebèl sa ke m petèt pa sonje. E m raple m tou Philolex, te yonn nan nèg ke m te renmen anpil, ki te fè pati de Senèk, Sektè Nèg Kreyòl, e te nan lebèl sa tou. E youn nan bagay ke m te aksantye sou li, se ke nèg yo te gen tout isi pou yo te vin pi gwo asosyasyon ki reyini rapè avèk gwoup isit o Kap Ayisyen. E se sa l te ye egzakteman nan epòk la. Se sa Kwek Lebèl la te reprezante. Piske nèg yo te genyen nan avantaj yo kote ke plizyè nan nèg yo ki te nan gwoup yo gen estidyo, donk nèg yo pa t gen pwoblèm pwodiksyon. Plizyè nan nèg yo konn fè beat, m ka pran yon nèg tankou JMG Beat, tankou Romeo on the beat ki te fè pati de X-Clan, J Killa Beat ki te fè pati de Bredjem, tout nèg sa yo konn fè beat. Pou zafè videyo, JMG nan epòk la t ap apèn emèje nan zafè videyo, e l te gon bèl lanse nan zafè videyo tou. J Killa se yonn nan nèg ki te toujou ap frape nan dosye videyo. E yo te gen sipò ankò, yon nèg ki trè bon nan videyo ke mwen menm e jodi a m pa tande e ke m pa wè tou, ki se Dakim Creator. E anpil nan nou konnen Dakim nan zafè dizay, nan zafè videyo. Donk, Kwek Label te nan yon estrikti kote ke li benefisye de anpil bagay ki fè ke li pa t gen pwoblèm de pwodiksyon. E li pa t gen pwoblèm pou ateri sou piblik ki t ap konsome rap Okap nan epòk lan. Vi ke yo gen sipò medya avèk yo. Se vre ke yo pa t gen tout medya, men yo gen sipò medya avèk yo. Donk, depi w fè pati de Kwek Label, depi sa w ap fè a li bon, li mache nan san moun, li ka rive sou moun, li ka fè ke yo pale de Kwek Label, donk se t ap yon bèl opòtinite pou Kwek Label pwopilse sa, tout nèg ki fè pati de Kwek Label pwopilse sa pou l monte pi wo. E Kwek Label, m kapab di, li te gen yon pakèt lòt antite nan vil lan ki te reyini jèn rapè avèk gwoup. Men Kwek Label mete nan stad lebèl la, nan kad Kwek te wè tèt li an, se sèl li menm ki te nan standa sa. Paske, pa bliye, ban m fè yon ti retounen avèk nou nan epòk Asrakap. Asrakap, yon asosyasyon e ke Jean Gilles Level, aka Sean Rodman, ansanm avèk de nèg tankou GB Pack, e gon lòt nèg ankò wi men, on nèg ki nan lame endijèn, yo, m pa sonje non misye non men, on patnè dread, e m pa sonje non misye. Si n sonje non l la, mete l nan kòmantè pou mwen silvouplè. E te mete sou pye. E Asrakap, li pa t prezante tankou yon lebèl, men se pito yon asosyasyon ki la k ap kontwole kòman mouvman rap la ka mache, kòman yo ka kreye yon estanda pou li. E m p ap bat manti ke sa te byen lanse avèk Jean Gilles Level ki se Asian Rodman, ansanm avèk GB Pack. Tout nèg sa yo, de nèg ki t ap chèche, ki t ap eseye gade kòman yo ka kreye de bagay ki nan avantaj mouvman an. E nan epòk sa yo, bèl ti reyinyon te konn ap fèt nan, m raple m se nan lokal IEU a ke nèg yo te konn reyini. E bèl reyinyon te konn ap fèt, e anpil bagay te konn ap pale, e a yon epòk tou, Jean Gilles Level te menm arive moute Pòtoprens kote ke bèl postè t ap fèt pou nèg yo devlope postè vini avèk pou yo, nèg ki nan asosyasyon an. M sonje ke KL Clan te fè pati de asosyasyon sa, e te gen Rap des Ancêtres, te gen New Dream, te gen Akademi Modèn ki se yon gwoup mwen menm tou m te ladan l, te gen New Yorkè a, patnè ke m pa janm tande ankò malerezman, e te gen yon pakèt lòt jèn ki te wè nan asosyasyon sa yon bèl bagay. Men malerezman, apre yon ensidan, apre yon bagay ki te fin rive Jean Gilles Level, kote ke misye te gen yon demach ke l t ap fè nan non asosyasyon sa, men malerezman, de moun ke misye pa t rive idantifye te arive frape misye, te menm rive sakaje misye, e m kapab di, nan bon langaj lan, komisyon ke misye te sipoze pote an pa t rive, vi ke misye te sibi vyolans sa yo. Donk, depi la, Asrakap pran yon gwo baf ki fè ke chalè Asrakap lan bese, tout nèg yon ti jan ap ekate, jiskaske jounen jodi a n pa gen Asrakap ankò. Men se te yon bèl inisyativ, se te yon bèl bagay, e ki te kòmanse ap mete yon koulè kòmsi sou mouvman rap Okap la, montre ke gen yon kontwòl sou li, gen yon gwoup de moun ki la, k ap ede jèn yo reflechi pou mete yon bèl kontwòl sou li. Paske, mwen menm, m viv kèk bagay ki fè ke m ka pale de sa yo. Paske gwoup mwen ki rele Akademi Modèn, li vin gen non, se apati de Asrakap. M sonje yon lè, gwoup lan avan se te Staff de Best, nan zòn kote m te rete an. Se konsa nou te rele gwoup lan. Epi nou tande pale de Astracap, epi nou di bon, nou pral enskri nan asosyasyon sa, bagay sa yo. Epi lè n al enskri, epi nou kwaze avèk Jean Gilles Level, e nan ri 6, anfas gaz la. Lè sa te gen yon ti bar ki rele Hangout. Se la nèg yo te konn reyini pou resevwa jèn atis avèk gwoup yo. Epi lè n kwaze e Sean Rodman ki se Jean Gilles Level, e nou di misye e gwoup lan rele Staff the Best, e nou wè travay yo, nou ta byen renmen e fè pati de asosyasyon an. Epi misye di, mesye, ban m fè yon ti reflechi avè nou. Li di, m twouve Staff the Best la, e pa paske l gen pwoblèm non, men e sa n panse si n pote yon ti touch ki yon ti jan pi nouvo, kòmsi nan sa nou vle fè nan mouvman an, piske se objektif lan sa, se kreye yon bagay kòmsi ki ap vini, ki ap atire atansyon moun yo, men ki ap vini avèk yon nouvote. Li di sa n panse de Akademi Modèn? Epi nou menm tou kòm jèn, nou te twouve ke se yon bèl non, piske e nan liy ke nou pran akademi an, epi modènizasyon ke nou wè n ka pote nan sa ki rele mouvman rap la, epi nou di bon, Akademi Modèn, epi nou kontinye frape sou non sa. Donk m te fè ti rale sa pou nou, pou moutre nou ke Astracap li menm te diferan de objektif Quick Label petèt te fikse an. Petèt ke si Astracap te toujou la, avèk kontwòl ke Astracap t ap mete nan game nan, avèk de estrikti ke nèg yo t ap mete an plas, Quick Label te ka toujou rete kòm label ke li te swete ye a, avèk yon sipò de Astracap ki t ap kreye de bagay ki pou fè Quick Label jere yon pi bèl pasaj pou jèn atis ke li t ap pwodui yo, jèn atis ki te fè pati de label sa ki se Quick a. E m panse ke nan epòk Quick Label lan, nèg yo pa t gen pwoblèm pwodiksyon ditou, sa te asire. E nèg yo pa t gen pwoblèm a rive sou piblik lan, paske pati sa tou te asire. Nèg yo pa t gen pwoblèm imaj, piske pati sa tou, li te asire pa de nèg ki te toujou ap travay, de nèg ki t ap fè gwo efò nan team sa. E m panse ke rezon mwen menm, daprè mwen menm, daprè analiz pa m, rezon ki fè ke Quick Label petèt pa egziste ankò ou dimwens pa rive atenn objektif ke nèg yo te fikse an, se mank de sipò de moun tankou nou ki toujou ap sipòte, ki toujou di ke n ap sipòte men ki pa sipòte vrèman. Paske men sa k rive, se vre ke nèg yo ap evolye nan yon domèn ke yo renmen, yon domèn ke y ap fè de sakrifis pou yo fè, e yo wè nesesite pou yo ede lòt jèn ladan l. Men, èske y ap ka fè tout vi yo ap eseye jere domèn sa pandan ke domèn sa li menm, yo pa jwenn kenn sipò moral, kenn sipò fizik ladan l ki pou pèmèt yo rete kenbe? Donk, m panse se sa ki pral vin fè ke nou pèdi yon si bèl asosyasyon. E m panse ke anpil nan nou k ap swiv mwen la konnen sa m ap pale a trè byen. Quick Label, jiskaprezan, bay de nèg ki trè bon nan domèn pa yo a, e jiskaprezan, si yo deside frape, k ap frape fò, k ap frape bèl, k ap frape byen. Se Quick Label ki bay Jeff T. Saint-Elmo, yonn nan chanpyon RFI nou yo. Konkou ke RFI konn fè, yonn nan chanpyon yo. E yonn nan nèg ki trè respekte nan zafè mizik isit a Kap Ayisyen. Se Quick Label ki bay li. Se Quick Label ki bay B-Dread, yonn nan bèl e gran animatè rap ke nou genyen isit o Kap Ayisyen. E jiska jodi a, si Jay Killa s on nèg ki te toujou rete nan domèn videyo, nan domèn beatmaking, se t ap yonn nan pi bon, pi bèl jèn pwodisè ke nou t ap genyen nan mouvman rap ayisyen, pou m pa di Okap sèlman, nan mouvman rap ayisyen. Si petèt nou te wè potansyalite li e ede l kanalize potansyalite sa. Men malerezman, malerezman nèg yo pèdi sa yo. E an retou nou menm kòm moun k ap konsome rap, nou pèdi nèg yo. E m panse ke apati de jodi a, se pou nou byen reflechi a de lòt moun ke nou estime ki bon men ke pi devan nou ka pèdi nan mank de sipò, nan neglije travay ke y ap fè. Gen de nèg la, fò m ba n garanti sa, gen de nèg ki jis kontinye ap frape la, yo p ap, yo ap frape avèk, kòmsi m te ka di w, se tankou nèg la di kèt, vu ke m pa gen anyen pou m fè, m pa okipe, ban m fè yon bagay. But, lè m chèche okipasyon, m gon lòt bagay m fè, m pa kwè e sou sa m ap rete ankò, paske moun yo pa ankourajan, yo pa bay. Paske ase souvan, se pa kòb atis la mande w, men sipò ke w ap ba li ka fè ke an retou li fè kòb pou ke li viv de sa l ap fè an, de sa k ap ba w plezi an. Men pa kont gen moun ki jis fokis sou pran plezi an san ke yo pa bay kenn sipò an retou pou pèmèt ke atis lan rete egziste kòm moun. Alòske anpil moun toujou twouve se negatif lè nèg la kite peyi an l al yon lòt kote e ke li pa pwodui ankò. Alòske pandan l te la, li pa t gen sipò l te konn benefisye. E fò m di nou tou, yon nèg tankou Alice, yon nèg tankou Alix BET chanje de rapè a animatè. Se youn nan pi bèl kalkil misye estime ke l te ka fè. Paske sa k rive, Alix rapè, li fè yon dal bagay avèk Extra Crew, li fè yon dal bagay nan zafè kolabo, li fè yon dal bagay pou tèt pa l, li soti demo, li soti albòm, men anpil moun pa respekte l à sa juste valeur. Alòske lè l nan mikwo an l ap anime, la li vin sible yon lòt piblik, kou lòt gwoup de moun ki ap rive sou li. E l wè sa pote fri ke rap lan. Epi l di, à quoi bon rete rapè, si rapè a pa t pote anyen vrèman? Byen ke se rapè a ki vin pote animatè a. Men à quoi bon rete nan rap lan, si ke li sèlman pote animatè a, men li pa pote lòt anyen. Vo mye ke m rete nan animasyon an, m kite lòt nèg yo fè rap. Se te yon bèl desizyon, se te yon chwa ke m respekte. Men mwen menm, e youn nan rezon ki fè ke li te nesesè pou m fè ti rale sa avèk nou, se pou m di nou ke li nesesè pou ke nou sipòte de moun ki bon. Depi nou wè moun nan bon e nou nan an pozisyon pou n sipòte l, fè sa. Paske m pa panse n ap pèdi sa lè n sipòte yon moun ki bon nan yon travay l ap fè. E m panse ke gen bagay ki nesesè pou n reflechi sou yo toujou, men mwen menm pou kont mwen p ap vrèman ka fè yo. Men m panse ke avèk kòmantè nou, avèk avi pa nou, avèk sa nou panse, ka pèmèt ke gen de pwen mwen elaji plis. So, m oblije mete yon ti bout la nan zafè Quick Label lan. M espere ke nou menm, avèk ide pa nou, avèk avi pa nou, n ap kite de kòmantè k ap pèmèt ke mwen reflechi, mwen fè de refleksyon plizoumwen apwofondi sou sijè a, e pèmèt ke nou jwenn yon konsansis ki petèt ale pi lwen ke mwen menm sa m te panse. So, anpil mèsi paske nou toujou la avè m, paske nou toujou pran ti tan pou nou tande analiz mwen yo, paske nou toujou pran ti tan pou nou konprann e fè de kòmantè ki ka ede m konprann tou, paske se bagay la se youn a lòt li ye. Se ke m ap pataje ansanm avèk nou e nou menm tou n ap pran plezi nan pataje ansanm avè m. E m ap toujou raple nou ke Chalè a Cho se yon pòdkas ki disponib tout kote, sou Spotify, Audiomack, sou Amazon Prime. Li disponib sou YouTube HKN Media. E sa ap fè m plezi lè ke nou toujou fè ti koute l, lè ke nou toujou pataje ti avi nou ansanm avèk nou pou pèmèt ke nou amelyore l plis chak jou. E nou konnen non m deja, se New Chalè Baby. Epi show an se Chalè a Cho. M pa ka pa big up yon nèg tankou Delphin Floumens Rolando ki toujou fè anpil sakrifis pou pèmèt ke nou toujou prezan pou prezante show sa. E ou menm tou ki toujou la avèk nou, ki toujou ap swiv, anpil mèsi. M renmen w anpil. Se te avè w New Chalè Baby.